Lo único que hay es que cada quien está dispuesto a ir al diálogo, lo cual es positivo. Se langaj yon prezidan. DGM, Direksyon Jeneral de Migrasyon, vin pi mechan. Abinader ogmante inite mobil yo pou chase migran ayisyen ki sou teritwa nasyonal Dominikana. Sepandan, plis de 60 mil ayisyen ant volonte ak depòtasyon deja absan sou teritwa nasyonal Dominikana sèlman nan 2 semèn. Sòlda CESFRONT yo touye yon Ayisyen nan Frontera Dajabón nan aprèmidi lendi 9 oktòb 2023 a. Jiskaprezan, bagay yo rete an sekrè, yo pa konn vrè rezon an. Bòn nouvèl, Luis Rodolfo Abinader resevwa yon souflèt marasa nan men Ayiti sou dosye kanal irigasyon rivyè Masak ak reouvèti Frontera a. Gouvènman ayisyen an reponn gouvènman dominiken an ki panse relouvri frontera dominiko-ayitiano a nan dat 11 oktòb 2023 a nan yon fason ki trè imilyan, kote gouvènman dominiken an vle mekanize mache binasyonal la. Mezi yo inakseptab, frontera ap reouvri, frontera ap reouvri pou Ayisyen ka achte, ka antre achte, men se pa echanj kòmèsyal, sepandan migrasyon ap ret fèmen pou Ayisyen pa antre sou sòl yo a. Abibi fè konnen ke fwontyè a pap janm ka retounen menm jan li te ye avan an. Leonel Fernandez li menm bò kote pa l, li sèmante se li k ap prezidan dominiken nan ane 2024. Epi li pote anpil kritik sou gouvènman Abinader la, li kritike l konsa, gouvènman rasis, gouvènman mafya, gouvènman enkapab, gouvènman san konsyans, PRM nan. Se konsa Leonel trete Abinader. Sa pwouve klè ke batay pou n pa di gera elektoral la kòmanse tout bon nan República Dominicana. Ak anpil alye pou mete do Abinader atè. Sitou lè nou konnen pati politik la divize deja. Ti kanè PRNE a, Plan Regularización Nacional de los Extranjeros, yo rete bloke nan sistèm migrasyon Dominikana aprè yo te fin pirate migrasyon, direktè migrasyon nan, Venancio Alcántara Valdés, fè konnen majorite done ti kanè yo disparèt nan sistèm nan. Sepandan, moun ki gen ti kanè twazyèm estati yo, twazyèm estati yo pa nan sistèm ankò, koz yo pa t janm renouvle ti kanè sa yo, yo te enkonplè, se sa li te fè konnen avan. Koulye a, anons hacker yo ki nan, oubyen pirat yo ki an priyorite. Pandan m ap di nou, pandan m ap di moun ki gen ti kanè yo, nou mele. Sa fè lontan m ap ankouraje nou renouvle ti kanè sa yo, nou pa janm fè sa. Se kòmsi se voye moute m ap fè. E se voye m ap voye moute. Gen moun ki te menm konn ap mande m, DGM, ki kote nou jwenn, ou jwenn nouvèl sa a? Se kòmsi yo pa konnen si m fè pati de sistèm nan. Mwen chwazi enfòme nou, men mwen pap, e pa touche m ap touche. Se djòb mwen, mwen riske pou m fè yon travay konsa. Lòt moun ki pa menm gen papye ap mande w, kote w jwenn nouvèl sa a? E sepandan, se pati sistèm nan ke m fè. Pwovèb la di, ou pa ka sou do bourik la pou w ap kritike l. Se van a abrir a partir del miércoles, pero sucede que el mercado en Dajabón es el viernes y de ahí viene la confusión. O sea, el corredor va a estar abierto desde el miércoles, pero el mercado, con las limitaciones y los controles migratorios, porque no va a ser el mismo mercado que antes. Ahí va a tener que registrarse cada quien con una ficha biométrica y van a ir en orden y va a haber un cerco que no se va a pasar del mercado hacia el pueblo. Entonces, en ese tema, eso fue la confusión. O sea, el corredor empieza desde el miércoles, pero el mercado es el viernes. Prezidan dominiken an, Luis Rodolfo Abinader, pwofite pote yon ti presizyon pou anpil moun ki konfonn dat 13 avèk dat k ap 11. Ebyen, mache binasyonal la oubyen reouvèti fwontyè a ap fèt nan dat vandredi k ap 13 oktòb 2023. Men sepandan, depi nan demen mèkredi k ap 11 oktòb 2023, y ap antre an konsiltasyon, negosyasyon, rekoledòl sou fwontyè a, men se dat k ap 13 lan l ap ouvri. Bòn nouvèl! Ayiti ap mennen 5 a 0 sou República Dominicana. Gouvènman ayisyen an fenk tape Abinader. Selon gouvènman an, Ayiti dwe itilize resous li. Tout sa de peyi yo pataje ansanm selon akò 1929 la. Ayiti ap chèche nouvo patnè komèsyal, e m te pale nou de sa deja. Nou gen lòt peyi nan Karayib la ki ka vann nou pi byen e trete nou pi byen tankou moun. Sa a se pawòl gouvènman ayisyen an. Gouvènman Ayiti a fè yon deklarasyon ki fè konnen dènye mezi otorite dominikèn yo te pran yo pa aksepte oubyen inakseptab, tankou jan gouvènman dominiken an te ka di l. e ke yo pral sèlman konsidere kòm yon solisyon apwopriye retounen nan nòmal nan relasyon tou de peyi yo ak retounen nan mouvman moun sa yo. Sèlman yon solisyon ki pèmèt distribisyon ekitab resous dlo yo, nòmalizasyon relasyon ant de peyi yo ak retounen nan sikilasyon moun ak machandiz sou tou de bò yo, sou tou de bò fwontyè yo. Yo pral konsidere kòm apwopriye dokiman laprès la, selon dokiman laprès la mete deyò. Nan li kote otorite ayisyen yo reyafime dwa inalyenab ayisyen yo genyen pou yo kapab itilize ekitab resous dlo binasyonal yo, e pa sèlman dlo, tout sa de peyi yo pataje ansanm. Epi, byenke yo kontinye favorize dyalòg pou rezoud diskisyon sa a ak peyi vwazen an, yo asire yo kontinye fè konsiltasyon ak pran mezi apwopriye nan enterè de peyi yo. Pa bliye, nan kòmansman an emisyon an, gon bagay ou sot tande la. Prezidan Abinader pale nan yon sans ki trè lèd. Lè jounalis la te poze l kesyon, nou pral fè w tande plis. Li fè konnen ke si Ayiti pa vle, ke Ayiti oubyen yo de peyi yo chak nan bò pa yo, yo ale al diablo. Nan menm deklarasyon sa a, gouvènman ayisyen an te dekri kòm akseptab reyaktivasyon pa Repiblik Dominikèn nan yon kanal pou yon kanal pou fwontyè, yon kanal pou oubyen kanal gouvènman an t ap eseye reyaktive nan kesyon de rivyè Masak la, yon sòt de mezi ki pa chita sou anyen. Daprè yon deklarasyon ofisyèl ki te pibliye nan lang kreyòl, nan lang fransè, Ayiti ta konsidere kòm inakseptab e ostil nenpòt tantativ pou detounen dlo rivyè sous dlo rivyè a. Nou wè ke Dominiken te wè sa kòm inakseptab avan, men se Dominiken ki deside detounen l koulye a. E pou yo pa respekte akò 1929 la, se sa gouvènman ayisyen an fè konnen, pou vanjans, e pou vanjans, pou konstriksyon yon kanal Ayiti egzekitif. E pandan moman sa a, nan dat 15 septanm lan, e pou ki te vin bloke komèsyal avèk relasyon diplomatik, tout bagay. E nou pral wè ke gouvènman dominiken an, yo pran yon kanal tou, yo kreye yo menm pou yo kapab anpeche ke, oubyen pou bloke pati pa Ayiti a. Se tèm sa a ki koz yo pale nan yon sans konsa. Koulye a nou pral pale pase avè w, donk pa bliye, yo jiska prezan yo poko aksepte, Ayiti pa aksepte. Nouvèl sa a vrèman deranje dominiken yo, yo kòmanse nan voye pye nan tout kote, donk prezans ayisyen yo, yo montre l li vrèman enpòtan pou koulye a. E avan nou pral fè w tande Leonel Fernandez, nou pral antre nan Leonel Fernandez, men pèmèt mwen di w tou, e fòk ou pwofite abone ansanm avèk platfòm sa a epi pataje videyo emisyon yo nan tout gwoup WhatsApp ak Facebook, Telegram pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm nou an ki se toujou DGM Migration Info Créole. Pa bliye nou genyen sèlman platfòm nou ki se YouTube avèk nou genyen tou Twitter. Ou ka al abone avèk al follow nou sou Twitter tou pou kapab toujou rete enfòme nan premye lye. Epi si w vle w ka itilize videyo nou yo nan nenpòt lòt platfòm men toujou di a fanatik ou yo al rejwenn nou sou YouTube nou an ki se DGM Migration Info Créole. Ann ale, Leonel Fernandez, prezidan. Gwo sezisman, anpil manm pati politik PRM nan, Partido Revolucionario Moderno, pati politik Abinader la, al prete sèman nan Fuerza del Pueblo, ki se pati eksprezidan Leonel Fernandez la, pandan seremoni an t ap dewoule, seremoni sa t ap dewoule ak anpil bèl música urbana, Leonel Fernandez sèmante. Li deklare ke li se fiti prezidan dominiken nan ane 2024 la. Li imilye Abinader, ke reeleksyon Abinader la se yon bato ki koule. Sa vle di si yon moun vote Abinader, y ap tou koule ak tout Abinader. Li kritike vye konpòtman radikal gouvènman PRM nan ki mete peyi a nan inestabilite. Hoy seguimos sumando, porque hoy se integra el movimiento Unidos por un mismo camino. ¡Esa! ¿Y ahora qué ocurre? Se me ha dicho que ustedes son mil y tantos, pero no son mil y tantos. Decía el compañero Roberto Rosario que es una operación aritmética de doble contabilidad. es restar mil y tantos de donde provienen y sumar mil y tantos a donde vienen. Por tanto, de entrada son 2000. Pero ni siquiera es eso, porque cada uno de ustedes constituye una red. En sus familias, ahí están sus padres, están sus hermanos, están los primos, están los amigos de los primos, y ustedes empiezan a multiplicar eso, y aquí hay una multitud que se sigue sumando a la familia de la Fuerza del Pueblo para ganar en el primer boletín de la Junta Central Electoral. Depi se Ayisyen w ap anmègde, w ap jwenn avèk zo grann ou. Ta sanble ke se tout bon, ke bato a pral plonje tout bon avèk tout manm pati politik PRM nan avèk prezidan dominiken an Luis Rodolfo Abinader. Leonel Fernandez, prezidan pati Fuerza del Pueblo, FP, te deklare pandan yon seremoni sèman pou plizyè douzèn ansyen lidè pati revolisyonè modèn nan, anpil moun ki kite pati PRM nan, ki PRM, ki se Partido Revolucionario Moderno. E epi l fè konnen reeleksyon prezidan aktyèl la, l ap pale de prezidan sa a, e prezidan aktyèl la, se yon vwayaj ki pral koule. Se kòmsi se yon bato ki pral plonje. Reeleksyon an p ap ka rive nan yon pò ki an sekirite paske reeleksyon an pa rekonèt ke pèp dominiken an ap travèse gwo kalamite nan moman sa a. E presize politisyen an ki gen eksperyans. Pa bliye, Leonel se yon politisyen ki gen anpil eksperyans. Kandida prezidansyèl pou Fuerza del Pueblo a, ki vle di fòs pèp la, te di ke pou peyi a, pwoblèm nan pat pwodui diri, pwa, piman, patat oswa manyòk pou konsomasyon lokal. Defi sa a, kijan nou ta ka pwodui pou ekspòtasyon, paske 85 pousan nan sa sou konsome, nan sa nou konsome yo te pwodui an República Dominicana, paske nou te sipòte pwodiktè a. Tande byen, Fernandez te di ke nou te di ke kounye a opoze a pase depi gouvènman aktyèl la priyorite enpòtan nan machandiz ki fini ki soti nan lòt peyi. E sepandan, pwodiksyon lokal la fin kraze. Menm sa ki te pwodui yo te sèlman pou vann pou fè echanj kòmèsyal e koulye a ki bloke, paralize. Ayisyen pale anpil de sa wi. An relasyon ak ekonomi an, prezidan FP a di ke li pa ka kache ankò ke gen yon ralantisman nan kwasans nan ekonomi nou an. Nan 7 premyè mwa yo nan ane sa a, janvye, out, janvye, pou soti nan janvye rive nan mwa out, ekonomi an gen sèlman, li agrandi sèlman 1.14, 1.4 pousan nan GDP. Kapasite nan jenere richès te diminye. Endistri lokal la ap grandi negatif. Tande byen. Agrikilti ak min sanble peyi a se nòmalman peyi a, peyi sa a nòmalman paralize. Sa se Leonel k ap pale. Pri yo nan atik prensipal yo nan panye an fanmi yo te ogmante, sa yo rele kanasta yo te konn toujou bay sou gouvènman Abinader la, pa gen sa. Yo te ogmante anpil. Leonel Fernandez esplike, jodi a, yon pen koute 3, jodi a, yon pen koute 33 fwa plis pase sa, pase sa 3 zan pase yo. Yon bannann 35 fwa plis pase sa 3 zan avan yo. Manyòk 85 fwa plis, e berejèn 50 fwa plis, epi pèsonn pa ka sipòte sa. Nan yon lòt, tout bagay vin pi chè nan República Dominicana sou gouvènman Luis Abinader la, sepandan l lage sèlman nan kò Ayisyen. Tande byen. Nan yon lòt espè, nan yon lòt aspè, nan entèvansyon li a, lidè opozisyon politik dominiken an deklare prezidan repiblik la dwe mande pèp dominiken an padon. Ke Abinader dwe mande pèp dominiken an padon pou sa ke l fè pèp sa. Chak fwa sitiyasyon yo rive, tankou rekonesans minis edikasyon an ke genyen swa 600 erè gramatikal nan youn nan liv lekòl yo. Le pwoblèm fondamantal edikasyon dominiken an se ke timoun yo pa konprann sa yo li. Kounya PRM vin ajoute yon nouvo sitiyasyon. Tande byen. Elizabeth Perez, Omar Corniel ak Lincoln Moquete, lidè enpòtan nan PRM, sou pouvwa a, te prete sèman nan ranje fòs pèp la. Ok, nan pati, nan ran sa, nan pati politik ki rele Fòs Pèp la, pati Leonel Fernandez la, li gen Elizabeth Perez, li gen Omar Corniel ak Lincoln Moquete ki se kèk lidè ki enpòtan nan pati a. Tout kite pati politik la, la nou mèt di pati politik la, nou pa nan divize li kraze. Tout kite pati politik la pou y al jwenn Leonel Fernandez. Lidè yo ki prezide mouvman inite sa a, menm nan dyaspora initè de bay de Summer Path. Yo te prete sèman nan kad pati Fuerza del Pueblo a ansanm ak yon gwo foul moun. E yo fè konnen, pa bliye chak moun ki kite pati a yo di yo vire ak tout moun yo. E yo fè konnen yo pral mete tèt yo ansanm pou yo ka garanti triyonf lidè a opozisyon politik dominiken an Leonel Fernandez nan eleksyon prezidansyèl nan ane 2024 yo. Ekip politik la ak gwo foul la, ki gen plis pase 800 ansyen lidè, sitou ki soti nan pati politik PRM nan, ki PRM, ki te kwòdone travay politik Hipólito Mejía. Epi, pita, Luis Abinader, nan demarkasyon an, te anonse fòmèlman ke yo pral bay sipò yo bay Leonel Fernandez ak prensipal antite politik peyi a, ki se Fòs Pèp la. M pap fè kòmantè. La a nou kapab wè pati politik la deja kraze konplètman koz vye desizyon ke Abinader pran yo. Sa ki mal, se ke prezidan an di Leonel, di l pou l mande di misye pou misye te kapab mande pèp la ekskiz pou vye konpòteman sa a ki fèt la. Luis Abinader se yon imilyasyon pou la República Dominicana. Gwo deblozay pete nan Dajabón, pòtpawòl kanal la pale, li lanse yon mesaj pou tout fwontyè yo rete fèmen. Gouvènman dominiken an panike nan aprè midi yè lendi 9 oktòb 2023 a, plis pase 2000 solda dominiken debake ankò sou fwontera Dajabón nan koz presyon ayisyen yo pè pou pa anvayi yo. Sepandan, yon lòt mezi k ap pran pou deplwaye plis militè sou tout fwontyè yo. Dominiken yo kontinye nan divizyon. Twòp machandiz ap gate byenke anpil pwopagann ke prezidan an abibi akonpaye kòmèsan yo ak antreprenè yo, men yo pa janm wè sa fèt vrèman. Tout se blòf, se mafya k ap regle. Anpil gaz akrimojèn te menm bay nan Frontera Dajabón. E avan fòk mwen di nou genyen tou e pandan renyon nan la Semanal ke ti pale ke prezidan dominiken an toujou fè avèk pèp la nan chak lendi. Prezidan ayisyen Jovenel Moïse te konn fè l le vandredi lè yo te konn ap kritike l, di l se prezidan live jis yo rive touye l. Men se te yon fason pou l te ka eksplike kèk bagay. Men gen kèk kesyon ke yo te poze. Nou kapab wè kòman pèp la t ap plenyen devan Abinader pou fè Abinader konnen ke y ap soufri nan sektè pa yo a. Ann swiv avan. Que lo llevemos a la cañita, a Simón Bolívar y Capotillo, que nos usen a nosotros, que vamos a hacer un gran trabajo, porque la pobreza a veces es fuerte en esos barrios. Claro. Yo vengo de la orilla del río y a través de usted quiero que, y a través del administrador del Banco Agrícola, yo quiero que lo usen a los dirigentes comerciantes de esa zona. Sí. Porque Antonio Cruz, después que hace buen trabajo, o Ricardo, no han llegado a Agualey ni lo conocen. Porque eso estamos claros, porque yo soy de allá. La ou kapab gen yon ide de mizè ke pèp dominiken an ap pase. Nan Dajabón, República Dominicana, nan dat 9 oktòb 2023 a, kòm mezi prevantif Kò Espesyal Sekirite Tè Fwontyè CESFRONT travèse. Te gen 2 machin nan pasaj Frontera Dajabón. Sa aprè ensidan ki te rive dimanch aprèmidi kote yon gwoup ayisyen te parèt devan pòt fwontyè a, pon entènasyonal la ak yon kamyon chaje ak blòk ak siman pou bloke antre a. Yon aksyon ki te sispann pa lapolis ayisyen ki se Police Front ki gaye foul moun nan ak bonba gaz akrimojèn ke anpil moun kritike pou fason ke polis ayisyen yo te itilize pou yo fè l la. Etan done tansyon ki genyen eksperyans sou fwontyè a, fòs lame yo kenbe ranfòsman ak patwouy konstan pa lè a lè, elikoptè ak sou tè ak machin blende ak motè pou garanti sekirite nan ak moto pou. garanti sekirite sou tèritwa nasyonal dominiken an. Yo te gen plizyè dwòn ki te lanse anlè pou kontwole espas, rivyè, tout bagay, eksetera. Aprè bri dimanch nan Wanament lan, República Dominicana te ouvri fwontyè a. Nan dat lendi yo t ap eseye ouvri fwontyè a, anyen pa t kapab mache. Sa te pèmèt yo te vin oblije voye plizyè solda, anviwon 2000 solda pou al ogmante, se pa sèlman pou Frontera Dajabón, men se pou mete plis sekirite nan espas sila yo. Etandone sitiyasyon aktyèl la, majistra Santiago a, majistra Santiago, padon, majistra Dajabón nan ki se Santiago Riveron, fè konnen lapolis nasyonal ak lapolis nasyonal ak fwontyè Ayiti retire foul moun yo sou pon fwontyè a e pou moman sa a, tout bagay te ka tounen nan nòmalite yo. Yo panse fwontyè a pral kapab ouvri akoz konfli ki te kreye nan konstriksyon yon kanal k ap fèt ann Ayiti. Pastè evanjelik Alcenio Pierre, ki abite nan Dajabón, eksprime li espere ke tout bagay pral tounen nan nòmal yo, menm jan an avan fèmen fwontyè a, kote lapè domine nan lapè domine 2 nasyon sa yo. Pa bliye ke tout sa yo, fwontyè a, yo panse ke, jan m t ap di nou, pòtpawòl la tou ki panse ke pòtpawòl kanal la panse ka rete fèmen. Men anpil moun an gwo dout paske sou bò pa ayisyen an, e nan fwontyè Elias Pinas la, moun sa yo pa serye ditou nan fwontyè Elias Pinas la. Nenpòt ti kraze monnen, yo grangou, yo kouri ouvri fwontyè. Eskize m si m di l konsa, se jan nòt la vin jwenn mwen an. Bòn nouvèl sa a montre, nouvèl sa a montre enpòtans Ayisyen yo nan República Dominicana. Dominiken yo fache anpil. Anpil plenyen, anpil plenyen e menm prepare pou lanse manifestasyon, yon mach pasifik kont gouvènman Luis Rodolfo Abinader la, koz pa gen nada ke Abinader di ki chita sou verite. Se sou sa, se sou batay, sepandan vwa diplomasi a absan. Prezidan an plis baze sou mafya ak tèm Ayisyen, Ayisyen, poutan nou menm n ap soufri. Nou te panse diskou Abinader la ta pral chanje bagay yo, men sa vin konplike lavi nou pi plis, tankou jan tankou komèsan ak antreprenè ki prete kòb labank, kote tout machandiz nou gate. Diskou prezidan an ogmante e pito konfli e plis toujou. Gouvènman ayisyen an pa dakò, yo twouve se inakseptab, inakseptab e kondisyon yo. Se konsa yo t ap pale. Ann gade diskou ki fè prezidan, diskou prezidan dominiken an, m fè nou t ap wè diskou prezidan an deja, men nou pral wè repons ke l te bay avèk yon jounalis oubyen yon moun ki fè pati, bon, nou pral tande. Ki parèt, ki koz pèp dominiken an leve kont li. Saber si el gobierno dominicano ya recibió alguna comunicación o notificación de la OEA, dado que Haití el pasado viernes envió una carta a su secretario general informando que aceptaba el diálogo con la República Dominicana. Sí, ellos mandaron esa carta el pasado viernes, llamando también que ellos acudían al diálogo. Estamos esperando ya cómo vamos al diálogo junto con la OEA. Esta semana van a haber algunos conversatorios, pero lo único que hay es que cada quien está dispuesto a ir al diálogo, lo cual es positivo. Fason sa ke prezidan dominiken an, Luis Rodolfo Abinader, te reponn, li te abòde tèm reouvèti fwontyè a, li te trè awogan. Sa pwouve ke lavi dominiken yo kontinye konplike. Kesyon de komèsan k ap tann reouvèti fwontyè a, li p ap kapab. Ebyen se sa, pa bliye ke gen plizyè lòt, gen plizyè medya k ap toujou bay nouvèl yo diferan. Ebyen gen medya ki travay pou gouvènman dominiken an, yo bwose dosye a lè pou yo pral pale avè l, men gen medya ki pa pou li ki lage l menm jan. Ebyen te gen Listin Diario ki ta pral met bagay yo deyò nan fason Listin Diario ta pral fè li, ki ta pral pèmèt ke moun yo vin pi move kou kong. Men kòman gouvènman ayisyen an te eksplike l. Gouvènman ayisyen an te reyaji anons prezidan dominiken an pou relouvri fwontyè a nan kòmès, avèti ke sa ki apwopriye se yon retou nan nòmal ant tou de peyi yo, ki gen ladan nan mouvman an kèk moun ki kapab fè ti klan pa yo. Sèlman yon solisyon ki pèmèt diskisyon ekitab resous dlo, nòmalizasyon relasyon ant de peyi yo ak retounen nan sikilasyon moun ak machandiz sou tout de bò pral konsidere kòm apwopriye ki pa parèt two laj. Otorite ayisyen yo reyafime dwa inelab resous dlo binasyonal la, ke desizyon ke prezidan dominiken an pran, li pa bon paske li pa nan enterè ayisyen yo, li sèlman nan enterè pa Abinader. Men menm pou pèp dominiken an, li pa bon. Nou menm n ap kontinye fè rechèch lòt patnè echanj komèsyal entènasyonal pou n kapab negosye pito, paske li pa nan enterè nou. Pandan m ap pwofite di ke tout moun, sa ki genyen echanj oubyen ki genyen k pataje antre 2 peyi yo, se nòmal selon trete 1929 ke nou menm nou chita sou li. La, se sa k ta pral deranje yo. Ebyen, ann nou kontinye, se la n ap mande w, n ap di w mèsi paske w te pwofite li e pataje videyo emisyon sa nan tout gwoup WhatsApp ak Facebook, Telegram, pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa. Pandan n ap mande w pou w kontinye pataje e bay yon like, kòmante, epi ret swiv, kontinye swiv avèk nou. Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv nou enpe patou, la República Dominicana, Ayiti, Brezil, Chili, Etazini, Meksik, Itali, Bahamas, etc. Mwen deja swete nou byenvini sou platfòm DGM, Migrasyon Enfo Kreyòl. Ou menm ki fèk branche koulye a, n ap mande w pou pwofite pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa a ki se toujou DGM, Migrasyon Enfo Kreyòl. Konsa yo kapab toujou rete enfòme. Pou ou menm ki bezwen yon nimewo telefòn ki kapab ede w, tankou ou menm ki nan plan regularisasyon nan, ki pa konnen èske ti kanè w la li deja li bloke oubyen li elimine. Si l elimine ou pap ka jwenn li, men si l bloke, ou kapab toujou jwenn ti kanè a, gen lòt mwayen pou w kapab jwenn li, pou w debloke l. Ou bezwen swiv yon pwosesis jidisyè, jiridik ki kapab pèmèt ou jwenn kanè a. Ou kapab toujou ekri miltisèvis la, miltisèvis la nan nimewo sa ke nou pral ba ou la, men pa rele yo nan nimewo a, ni pa voye mesaj vokal, pa voye odyo. Ou kapab voye mesaj vokal oubyen ekri, men pa ni rele yo, ni voye odyo, ni voye videyo ba yo, ni pa al mande yo pou mwen, paske se pa nimewo m, mwen pa bay nimewo pa m. Al fè sa koulye la menm, epi y ap kapab ede w si w bezwen renouvle ti kanè a, oubyen renouvle rezidans ou, oubyen w ta bezwen renouvle, oubyen si kanè w la ta gen pwoblèm, menm si w ta gen paspò. Pa bliye, pou moun ki gen ti kanè yo, menm si n tande yo ta bloke, men nan kèk kondisyon ki te reyini deja yo, si w ranpli avèk pwosesis yo, w kapab toujou fè l. Menm si w pa gen paspò, ou kapab pwofite renouvle ti kanè a epi fè pwosesis ki pou kapab rejwenn li. Paske menm si w ta mete viza, gade koulye a moun ki gen viza yo gen pwoblèm, yo vin nan ilegalite paske yo pa ka tcheke. Men moun ti kanè yo, yo pa nan kouri monte, kouri desann depi yo te renouvle deja. Pou ou menm ki gen rezidans, anpil moun ki pa gen rezidans enterese avè rezidans. Ou menm poukisa w gen rezidans ou pa renouvle l? Poukisa w gen ti kanè a ou pa renouvle l? Poukisa si l poko soti, ba l boustè pou l soti pou w kapab jwenn li? Apre sa, pou migrasyon Dominicana pa kontinye mete men sou ou. Gen anpil moun k al Ayiti volontèman, menm si w wè yo ale se pa migrasyon ki depòte yo. Gen anpil tou ki bay migrasyon tèt yo, yo sere dokiman yo paske yo pa t gen lajan pou ale ann Ayiti. Men moun sa yo gen ladan yo ki legal. Si w legal, ou gen ti kanè a l pa ekspire, yo p ap depòte w. Men ou menm ki genyen l, ki potko renouvle l, al renouvle l koulye a menm. Ou kapab toujou tcheke miltisèvis la nan nimewo sa ke m ap ba w a ki se 809 981 5108, 809 981 51 08, 809 981 51 08. Ekri yo nan nimewo sa a koulye a milti. Ou kapab ekri miltisèvis la nan nimewo sa ke m ban nou la a, yo kapab ede n ban nou sèvis ke nou merite, men se pa sèvis gratuit li ye. Konsa pou moun ki gen ti kanè tanporè travay la, ki te deja renouvle, ki pa ka jwenn li, avan n al bay boustè, nou kapab toujou, oubyen l ta bloke, nou kapab toujou chèche yon konsiltan, yon avoka ki kapab, yon avoka migrasyon, oubyen nou kapab kontakte yo menm tou nan miltisèvis la, y ap ede nou, men tou sa yo se bagay peyan ke yo ye. Avan nou di n ap kouri al mete viza. Avan n kontinye, pou kèk moun k ap di y ap tann salitasyon yo, nou pa wè yo. Se Google ki chanje bagay yo, epi n ap wè gen de fwa ke m vini avèk emisyon an sou lòt fòm pou nou, pou n kapab jwenn plis emisyon, kapab ede nou pi byen, rete pi enfòme de tanzantan. Paske nou konnen, isi a nou la sèlman sou migrasyon. Pa bliye, nou kreye chanèl YouTube sa a pou n kapab pale avè w. Mwen se yon ajan migrasyon. Mwen pa ayisyen, jan m toujou di l, men m gen, mwen pale kreyòl mwen byen e m gen fanmi grann mwen, grann mwen gen fanmi l ayisyen, li te konn toujou di sa. Ok, mwen wè jan ayisyen ap maltrete ayisyen, ap poste vye videyo sou TikTok, sou tout platfòm, pou fè kwè ke se ayisyen ke y ap pase mizè, se yon bagay ki fèk pase poutan e pa vre. Se sa k fè m te vini avèk. avèk chanèl YouTube sa a pou nou, pou m ka enfòme nou sa ki bon ka ede nou pou nou konnen kisa nou dwe fè pou nou kapab rete legal. Ebyen toujou sonje pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram pou plis moun ka rete enfòme. Mèsi avèk tout moun ki tap swiv e ki deja pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram e pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa a e ki se toujou DGM Migration Info Créole ki abòne, ki ban nou yon like. Nap salye kèk fanatik enkondisyonèl emisyon sa a ki pa janm pa la tankou Bichan Deris, Pastòl Marcellus Heriveaux, Blondy Ogando, li gen yon moun tankou Ifrody Pierre, Zacharie Erilus, Jorel Toussaint, Rosna Gaston, Rose Marie Martin, Rosnel Joseph avèk tout madam Rosnel Joseph ki pa janm pap swiv nou. E pou n site sa yo sèlman, lòt moun yo pa fè jalouzi. Menm si nou wè m pa li kòmantè yo, se paske tan an pa pèmèt pou n ta kapab fin li tout kòmantè yo, men nou fè fason, nou vrèman okipe, men nou fè fason pou n pote emisyon an pou ou kanmenm, pou w kapab rete konekte pou konnen kòman sa ye, kisa k ap pase. E pou kèk lòt moun tou, pou kèk lòt moun ki genyen ti kanè plan regularisasyon nan twazyèm estati a ki poko janm renouvle l, nou gen chans pèdi ti kanè sa yo si nou pa renouvle l koulye a. Paske yo deja bloke nan sistèm nan vrèman, men yo poko elimine. Moun ki gen twazyèm estati a, kouri fè tout sa k posib al renouvle l, menm si w te gen paspò, menm si w pa gen paspò, ou kapab al tcheke miltisèvis la ke m te ban nou nimewo a, li kapab renouvle l pou nou. Se pa gratis, se lajan, se lajan wi. Epi sispann mezanmi fè vye kòmantè anba videyo yo silvouplè. E fò nou ka konnen vwa m avèk sa ki pa vwa m. E mwen wè m te poste yon videyo, mwen wè anpil moun k ap fè kòmantè, k ap pale, se kòmsi ke se avè m e se te moun nan. Pa bliye m di nou, lè nou wè si nou pa ka pale avèk moun nan, poutan se pa moun nan. Ok, men nou kapab toujou fè kòmantè yo. Nimewo telefòn ke m ba nou an, sispann al mande pou mwen sou li, se pa nimewo pa m li ye. Se yon miltisèvis li ye, m ba nou nimewo miltisèvis la, si nou bezwen sèvis yo. Men si n pa bezwen sèvis yo, pa ekri yo, pa ekri yo pou n al mande ni pou ni pou lòt moun, ap mande pou lòt moun ke m ta poste videyo pou yon lòt moun ke m ta pran sou yon kont TikTok. E kont TikTok la rele James Leipa, se yon moun, yon fanatik ki toujou poste videyo m, mwen menm tou, epi li fon live, mwen wè ki pale egzakteman de yon reyalite, l se yon pèsonaj imigrasyon tou, mwen chwazi poste l. M wè moun yo kòmanse ap pale, se kòmsi se avè l y ap pale. Epi tou nou pa ka pral ekri mande pou li ni pou mwen menm, e paske nou pa ka plede mande pou DGM, DGM, paske m pa bay nimewo m e m p ap bay nimewo m, m toujou di nou sa. Nimewo m ba nou an se nimewo yon miltisèvis li ye, si nou bezwen sèvis miltisèvis la, n ap ekri nou yo pou n mande yo si yo vle renouvle kanè a pou nou, y ap renouvle pou nou. Men se pa sèvis gratis yo ye, yo peyan, se sèvis peyan yo ye, se si nou vle. Men nou ka tcheke lòt moun tou ki pou fè sa pou nou pito si nou ta vle. Men jis ke m konnen mwen ki sa ki fyab mwen ban nou l. Dakò, mwen espere ke nou konprann, nou pa bezwen fè gwo klas pou konprann sa, e donk toujou bat pou tande avan pou kapab konprann. Se sa pou nou fè. Ebyen mèsi tout moun, m swete jwenn nou nan yon lòt emisyon parèy trè byento.